Bagay kachnen sa menm. Zanmi gad kilè l ye Shelton poko ka vini toujou. Ah. Chaje menn. N ap al travay menn. Sa rele misye. M al travay menn ou pa janm wè nèg la menn nèg la pa janm vin sou mwen menn. M fredi bagay. Monchè wout sa long menn. Ah monchè, ou pa sou sa monchè. Ou pa sou sa. Ou pa sou sa, ou gentan ou pa pa pa. Oh, ou ka kore tou. La e pouse yo pouse la, depi pouse la, se kòb la la. Tan nou la menm pou n al travay la menm. M son nèg ki toujou ap fè byen pou ou papa. Mas la di a sa mete mwen pa kòkèt la. Mwen bay sa m pa ka mete. Ou pa mete l, sa se ou konnen papa. Kòm nou Ayisyen nou pa konn kwè. Papa. Sa son nòmal pou ou. Bon bagay, bagay nòmal. Ou konn se zanmi m ou ye, m pa konn pa ba w. M toujou ap pote pou ou, m ap pote bagay pou ou. Sa yon pòm? Ou pa janm pote anyen pou mwen. Mwen m toujou ap pote. Ann ale, nou pa ka rete non. Bagay sa pa gou, monchè, m p ap manje l non. Ann ale, ann ale, nou pa ka rete, nou pa ka rete. M pa ka manje bagay konsa. Bagay sa pa gou. Ann ale. Wè sa, mete yo. Se chita la, vin manje, vin manje vye. Ann ale, ann ale, ann ale. Grenn bwa chilyen yo. Ann ale, papa, ou pa sou travay, ou son nèg ki konsa ou toujou ye. Ann ale. Ou ka manje grenn bwa chilyen isit. Yon bay manje. Rete w ap rete, w ap wè vant ou menm gwosè. Ann ale, gaz kole, papa, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Vye bagay sa menn. Menm si w pa moute chèn ap tonbe wi papa. Dat wap fè kòb ap chanje li. Monchè, jodi an m pa kache w travay la te di anpil wi papa. Pa janm pa plenyen pou travay. Pa janm pa plenyen pou travay. Chèf sa gon bagay dyòl bòkyè la pou l di papa. De kote di yo l vin mete moun li pa met nan yon kote di yo non. Chèf la bay dyòl près nèt banm di w. Men ou, ou gon move defo tou. Banm di w, ou pa renmen travay. Ou konprann? Ou pa renmen travay paske ou menm, lè ou fè yon semèn travay, lòt semèn ou pa pral travay, chita nan baz bwèl. Mwen menm, m pap ba w manti menn, mwen menm, m te deja di w sa deja, m rantre nan ti sòl wi papa. Nan ti sòl m ap kouche menn, ou konnen semèn k ap rantre la m pral plen ti sòl la. Pa bliye, pa bliye m te pale avè w menn, m di madanm mwen malad grav Ayiti, li gwo vant, e yo di m li kapab nan pa M sonje w t ap pale m de kòb sa m prete w la, ti kòb bagay, men poze, n ap regle sa monchè, n ap regle sa, n ap regle sa. Paske pou m ka mete sou ti kò patwon an. N ap regle sa, men sonje men, m sonje moun pa konn dekouvri Senpyè pou kouvri Senpòl. Men la, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere sa pou ou. Ou konprann, n ap gade sa n ap fè. Men ou gen move defo, tout jounen se nan baz, bwè kleren, manje, fè gadòt, ou pa vle travay. Lematen ou p ap leve, pou m tann ou se chita pèdi tan tann ou pa vle travay. Mwen bay sa ou se zanmi m ou ye, nou zanmi lontan, m pa renmen nenpòt bagay menn. Men pa gen pwoblèm menn, so ou konnen, ti gwòg lan fòk m bwè li e li ede m retire strès. Nèg pa gen fanm la isi epi fanm menm malad Ayiti so m oblije menn. Non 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 bagay konsa pa ladann fòk ou travay tou menn. Pa gen pwoblèm non menn. Mwen isi m ap fè w konnen ou konn ki bò m rete deja. Monchè, an palan de sa menn, m sonje m ap pale w de bagay sa yo, m gon pawòl pou ou wi. Pase gon pwovèb ki di, ou konnen mwen m renmen pale an pwovèb. Gon pwovèb ki di, sa k nan kè a, sa k nan kè a yanm, pou tout k konnen l. M gon sipriz pou ou gason, men se zanman m ou ye, se ou pou m premye di sa. Tande? M ap wè. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w pou n pale. Tande? M ap rele w pou n pale. Rès anfòm wi. Men pa gen pwoblèm. Rès an koze wi. Ya zanmi pa m, m ak Bondye papa. Ya, ya. Anfòm. Ya. Zanmi, bliye mete bagay sa. Lari chili ou pa mete l, pwoblèm. Ya cheri, ou konnen jodi a m off, m pa al travay, just e sa fè jodi a m la, m ap pase ti tan ansanm avèk fanmi an nan kay la, konn sa m di w, n ap enjoy nou, n ap jwe ti domino nou, relax. An menm tan cheri, m gon nèg pou ki vin kote m la, dakò? E lè misye vin kote m, just m pa konnen pou si misye vini, mete w aktif lè misye vini, pase machandiz mwen nan men misye pou al regle sa pou mwen, ok? Ok. Sak gen la? la, man? Yo, fò m poze, man. Bòs la la, man? Misye anndan wi, men anvan w antre men, sa k pase paske ou konn mwen antre san mask. Non, m te genyen, m te genyen la, paske apèn m retire l deyò la. Yeah, paske ou konn kòman lari a ye deja, paske lari a pyeje, man. Pa gen pwoblèm, man. Men ok, ok, fon ti tann mwen la, m pral. Pa gen cho, man. Ok, man. Pa gen cho. Ok man, men ti dlo sa man, avan. Pa gen cho man. Avan antre ou konnen kòman bagay yo ye. M pa atrape man. Enpòtan wi papa, paske deyò a rèd. Se konsa m rèd tou men. Men n ap pran gen. Ya, pa gen cho non. Pase devan. Oh, bòs la. Sa k gen la? Poze la. Sa k ap fèt? Poze rasta. N ap jwe la. N ap enjoy, m ap enjoy. Ey, pot machandiz la mwen. Bòs la, m p ap fè erè sa. Mache. Depoze, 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 depoze. Mete kot lòt machandiz la, mete la. Konnen m p ap fè erè sa, bòs la, men. Machandiz mwen konplè la? Tout bagay ok. Paske ou konnen m se yon nèg ki frajil, m ka blo tèt ou sa, m ka blo tèt ou. Ou pa konfye nan mwen chèf la? Tout bagay ok. Mete w alèz non. Ok bòs la, pa gen cho non. Mèsi. Pa gen deyò li menm. Ben. Men antouka papa, jodi a ou konnen wikenn li ye, m byen kontan men nou antre nan baz epi tou w ap enjoy ansanm avè nou. Ok cheri. Pran gwòg la pou m ka bay misye yon ti gwòg mesye. Oh cheri, yon ti kras rete wi. E vre? Bon, n ap fin n ap fin sèvi l apre sa m ap voye m ap voye al yon ti wonm pou mwen. Moman sa la pa gen bagay sa nou bwè men nou pa nou non. E m te vrèman nesesite l tou wi. Pase wonm nan wi. Antouka, byenveni nan kay la. Ou konprann? E al pran ti wonm, al pran ti wonm deyò a mwen. Mèsi papa. Talè m gade. Chè, fè bagay vakans sa menm fè nèg kòb mwen oh, pil lajan m ap tonbe fè kòb pa ka ret anndan menm non. Pran wonm deyò a mwen. Ki di chèf la? Ah. Kòk di. Oh, kòk di wi. N ap jwe yon ti domino la. N ap distrè nou. Ou pa ka jwe pase. M ap enjoy la, m ap enjoy la fanmi an. Se sa wi chèf la. Ou konnen nou toujou nan baz. Se la Yo, sa k gen la menn? Machandiz mwen nan men w lontan papa. Paske w konnen mwen m pa jwe a machandiz mwen lè machandiz mwen deyò. Paske w konnen m se yon nèg ki frajil anpil menn. Ok? Nan 10 minit la m ap voye yon nèg al pran machandiz la nan men w. Epi tou kanpe deyò epi tou pot afè m rapid ban mwen. Ok? Ale vit. Atis, al pran machandiz la nan men misye deyò a mwen. Pa gen cho non, chèf la. M pa pale anpil non, ou konn ki nèg mwen ye, ou konnen m frajil. Epi tou, ou konn ki nèg mwen ye? Non, ou konnen chèf la. Pridan. Ok, n ap ale. Ok. Sa menm. Monchè, m pa ka sou anyen menm non. Ki pwoblèm ou? Di m tout pwoblèm, di m tout sa w genyen. Yo, m gen yon nèg la menm, so, misye nan yon ti bwas la, misye nan yon ti sòl, so, m ap gade la menm, pase m gen madanm mwen la menm Ayiti, bro. Madanm mwen pral akouche nan moman, m ap bezwen yon ti kòb menm, so, bagay yo pa bon menm pou mwen menm non, papa. Sa genyen epi tou? Gen pwoblèm lajan w sou bwas? Monchè, m pa konn si w ka jere m, si w ka jere m, jere m. Men, m te gen espwa lòt patnè a, misye te gen yon ti kòb sòl li ta pral touche. So, m ta fè misye jere m. Men pase ou konnen m di w deja, e m pa vle met sou tèt pa w la tou. Non, paske ou konnen mwen m sou nèg mwen, m pa nan tenten devan lajan m. Ou konn sa m di w non? Ou konnen sa deja. M ap tann lòt patnè a pito, so, pase M pa vle met dèt sou dèt, ou wè sa m di w la? M pa vle met dèt sou dèt. M ap tann misye, paske misye ap touche yon ti kòb sòl, m ap tann misye. M te pale a misye, misye di m pou m poze toujou, wè sa m di w la? Misye te di pou m poze toujou. Sa di, konnen wè jodi a la m off, m al travay, m ap enjoy m avè madanm mwen tou. Pase depi ou vin kote m, pase depi madanm mwen gentan wè yon moun vin la, li gentan konnen tout, li konn jan m fonksyone. Ou konprann? Mwen se konsa, antouka, m pa gen pwoblèm non, m ap ba w sèvis epi tou. Konnen m se yon nèg papa. Ou konnen m frajil? Ah, m konn sa, monchè. M konn sa, monchè. Ok, ya pa gen pwoblèm. Bon, etan m ap di sa, telefòn mwen ap vibre, men. Waw. Patnè m pa bezwen, hein. Wi. Pale a misye deyò? Non, m ap pale a misye la, ou konnen mwen avè w pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Alo? Cheri, lè nèg yo vini fò w sèvi nèg yo. Sa k ap fèt? Monchè, ou mache ti machin nan wi menn. Sa k pase? Oh! W achte yon machin? Ya monchè, ou konnen monchè, monchè Bondye chanje lavi m menn. Sa vle di kounye a m pap nan pase mizè travay ak blan ankò menn. Ya. W achte yon machin? Anben ok, alo? Alo? Men gen bwason, machin ladan tou. Nèg m di w, misye t ap touche kòb sòl la, misye rele m, misye di m sipriz ke l te gen pou mwen se yon machin li t ap achte. Sa w deside fè? Misye pase tchwè sou mwen, misye pa prete m kòb la ankò non. Di m sa w deside fè, paske mwen m konnen mwen menm m tou prè mwen menm. Imajine yon nèg menn, sa fè bèl lontan mwen ak misye nou nan travay ansanm menn, mwen m poko gen machin pou misye ki pa achte machin. Ale ban mwen segonn apèl la. Sa gen la maestro? Bon ou konnen monchè, e m gon dil ki sou wout la, epi tou talè m ap ba w bri paske m gon machandiz cho m ap regle la. Anben ok, pa gen pwoblèm non. Ya. Telefòn sa pa ret atè menm non. Tèt chaje. M pral retounen lapèl la. Sonnen san repons. Kèt. Chaje konnen depi se bòs ou ye konsa. E anfèt, imajine w, mwen a misye n ap travay, n ap redi ansanm menn. So, si m gen yon pwoblèm, pwoblèm pa m se pwoblèm pa nèg la, e zanmi nou ye menn. Imajine w, misye te fin di l ap prete m kòb la menn, kounye a misye achte machin nan kòb la menn. Ou konnen w ap fonksyone avè l lontan? Ya, bagay la pa ka pase konsa non menn. Antouka depi w lage dosye a nan men m, ou konnen mwen menm, ou konnen mwen m ap ba w bon sèvis. Sa k pase menm? Men sa m ap fè menn. So, m wè baz la menn, deja m wè w ap vire bèl lontan la menn, m poko janm achte yon machin menn. Sa w panse menn, machin sa m ta fè yon dil avè w, m ta mande misye prete li e m ta tou vann ou. Oh bon, m p ap gen pwoblèm paske fò m enjoy a bèl madanm mwen la. Sa w wè cheri? Ti dèt m te dwe w la, so m ta tou pase sa sou li, wè sa m di w, nou ta kite. Ki desizyon w te pran sa cheri? Cheri la bon machin la bon. M bezwen vye machin sa w ap enpòtan? Anben ou fin pale wi. Pa gen pwoblèm m ap rele misye ankò. M bezwen vye machin. M ap rele misye m ap di misye m ap vin jwenn m ap vin m ap vin wè machin nan so epi lè m rive lòt bò a m ap mande misye prete m al fè yon vire epi m ap tou pran machin nan ou wè sa m di w non. Negosye a misye. Negosye a misye. M ap tou pran machin nan lè misye mande m kot machin nan m a di yo pran l nan men m. Bon negosye a misye paske ou konnen mwen menm pa gen pwoblèm. Ay pafwa jan lè la cheri m santi m ta fè ti vire m pa ka vire. Yo zanmi pam. Monchè m kontan m kontan wè apèl la te koupe pa fòt mwen non menn. Apèl la te koupe pa fòt mwen menn. Pwoblèm pwoblèm konpayi, pwoblèm liy telefòn yo. Monchè m kontan felisitasyon menn ou achte machin. Di m non menn kòman m ap fè m vini wè machin sa oh m kontan m kontan menn. Ah ok ou lakay ou la? Ebyen map rive sou ou konnya menn, fòm vin wè machin nan menn. Freo, nan riyèl lakay ou la papa. Ya, m nan riyèl la wi. Men pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Rapid vit. Ya. Sa w fè menm? Bon, de tout fason menm, m ap fè yon reponn misye. Ta sanble m Machin sa mwen di yo a ta. Bon, men poukisa machin nan pa travay? Oh! Se, e pa met devan kay la dirèk prèske wi papa. Yo te gentan konn kote kay la mesye, sa k gen la? Sa k gen la ti jan w ye la? Pa janm mache ou menm sa dwa bay, se gen pa. M ap di w m ap di w yon bagay menn. M ap di w yon bagay menn. Ah, bon, mesye, mesye, m pa sa bagay yo deja monchè. Hein? Oh! Bay kle machin nan menn. Bay kle machin nan. Bay kle machin nan. Kle machin nan. Bay kle machin nan. Tasyon sa yo mesye, poukisa tout vyolans sa yo mesye? Poukisa la mesye? Monchè m prese la, fè rapid, ban kle machin nan menn. Ban kle machin nan. M pa konprann sa w pale de la. Ban m yon ti chans pou m pale non mesye. Ban m yon ti chans, ban m yon ti chans, ban m yon ti chans. Nou pa vin pèdi tan la, kle machin nan. Bay, se bay sa k dèkou m nan pa santi sa. Ou mèt lage misye. Lage misye nan bay mwen konsa. Lage misye pou mwen. Sa w gen? Zanmi m! Konnya ban kle machin nan. Seldon zanmi m! Ki bagay zanmi sa? Ou rekonèt mwen? Kle machin nan. Ah! Pou bagay sa w mete dèyè kou m la menm, bagay sa w fè aksyon sa. Ah tout bagay sa ki bagay sa. Ah! Men mesye nou vin tiye m wi! Poukisa la Sheldon? Di m pouki non? Poukisa? Poukisa la? M mande w prete yon kòb pou m voye bay madanm mwen gwo vant Ayiti, kòb sòl la w t ap touche an. Ou touche l, ou achte machin avè l. So. Ah! Malè a lòm ki se konfye a lòm. Sheldon! Pa pou janm konnen m fè w konfyans. Wap pale de kle machin. Ki kle machin wap pale de li la? Ki kle machin? Machin ou achte a. Apa mwen gon bèl bout jip deyò a. Ki machin sa a? Apa mwen gon bèl bout jip deyò a. Oh! Bon kisa? Monchè, si misye pa vle bay kle machin nan, ou mèt fini a misye. Men m pa konn vi misye ankò non mwen. Yo, atis, m pa nan pale fransè la. Ok, m pa nan pale fransè la. Yo mande w kle machin, bay kle machin nan. Ok, bay kle machin nan frè. Bon, m esplike w yon bagay. Nan, yo mande w kle machin nan, pale tenten la. Men misye ap di, pale avè l non. Fè l pale avè l, fè l tande. Men sa m ka di ankò. Men ki kle machin, mwen tande pale de kle machin. Èske machin mwen, èske machin mwen, mwen rele w vre Sheldon. Bon, m esplike w. Men misye ansanm. Bon, m di w yon bagay. Ok. Mwen m rele misye vre m di m achte yon machin. Men lè m di m achte yon machin Sheldon, ou pral ou ap mande m ki tip de machin, ki jan de bagay. Men Sheldon, èske bon men mezanmi, men Ki tip de machin? Gen plizyè mak, gen Honda, gen Isuzu, gen. Men koze, e pou pale de Isuzu bagay, Sheldon, se men pou sa w vin tiye m nan, pou machin sa a ou vin tiye m nan. Men Kòman machin sa a? Se pou sa w vin tiye m nan. Sa e machin li ye. Oh! Ou sezi? Ou sezi men li wi zanmanm, men li, men li. Men sa. Gade kisa misye pran. Men li, men li. Gen chans ou pre, m t ap pran tèt ou la.